What's up guys? Byenvini sou chanèl mwen an, ici Sinji 509. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Men jis avan ke nou kòmanse, pa bliye peze ti bouton wouj ki make s'abonner a. Videyo jodi a se yon videyo motivasyon kote nou pral eseye pale sou kèk tip kritik ki genyen. Fò souvan, n ap viv nan yon sosyete kote ke dèfwa yon moun ka kritike nou epi nou kapab tire pwofi ladan l, men gen moun ki jis pran kritik nan sans negatif. Donk se pou sa mwen te jije ke l te nesesè, mwen te chita e m t ap eseye analize avèk pwòp tèt pa m diferan tip kritik ki genyen. Donk si nou panse videyo sa ap enterese nou, deja like videyo an pou nou silvouplè. Genyen 3 tip de kritik daprè mwen menm, daprè ka gen plis toujou, men mwen menm jodi a m vle pale avèk nou de 3 tip de kritik. E a chak tip kritik sa yo nou pral eseye mete de pèsonaj ladan yo afen ke ou menm ou kapab konprann sa ke nou pral di w lan. N ap kòmanse pou nou site tip kritik yo pou ou. Premye a ki se kritik destriktif epi kritik enstriktif, epi nan santral la nou genyen kritik monotòn. N ap kite le meilleur pour la fin, nou kapab wè kisa l ye deja, se kritik enstriktif lan. Kritik destriktif lan, kisa li ye? Se lè yon moun, ok, like m kapab di, yon moun li jis kritike w swa paske moun sa li rayi w, oubyen paske moun sa li pa ka fè sa w ap fè a, oubyen paske moun sa li jis vle atenn ou, ok, li jis di w yon bagay li konnen ki ap deranje w, swa nan yon aktivite ke w ap fè oubyen yon bagay kèlkonk, li jis kòmsi lanse kritik lan vè ou menm, ou menm podyab ki pa vrèman ka diferansye tip kritik yo, ou jis kite sa atenn ou, swa yon plan w te genyen oubyen yon bagay ou t ap fè epi w jis kite l, ou konprann? Tankou moun nan gen dwa ap kritike w nan move sans. Donk se sa nou menm nou pran kòm kritik destriktif lan. Se lè kòmsi moun nan li ap eseye kòmsi atake w nan prensipal bi pou l fè w mal. Ok? Se sa ki kritik destriktif lan. Nou prale pou kritik monotòn nan. Kisa ki yon kritik monotòn? Kanta pou kritik monotòn nan li menm, se non sèlman erè lan li soti bò kot moun k ap fè w li a, ensi li soti tou bò kot ou menm. Tankou moun nan li jis kritike w san ke l pa pote anyen pou ou, ok, men l pa kritike w nan le sans pou l fè w mal. Tankou la, li yon moun ou gen dwa di, Cynthia, jan w ap pale a pa bon non. Epi li jis ale. La li pa, se yon kritik, li kritike w se vre, men kòmsi pa gen anyen ki chanje. So, se kòmsi m te kapab di w moun nan kritike w san ke li pa pote yon solisyon. Ou konprann? Moun nan te gen dwa di w, a, jan w ap pale a li pa bon non, si w te pale konsa li t ap pi bon. Sa vle di ke lè moun nan annik di w jan w ap pale a li pa bon, sa se yon kritik monotòn. Kòmsi li ka, ou ka pran, gen anpil lòt egzanp, men mwen m te eseye pran sa ki yon ti jan pi konkrè, petèt ke nou te kapab konprann. Paske lè w ap kritike yon moun, epi ou jis pa pote ankenn, kòmsi ou pa pote ankenn, kòmsi rezilta pou moun nan, sa mwen menm pèsonèlman m konsidere l kòm yon kritik ki monotòn. Ou la, ou pa la. Ou di, ou pale, tu parles sans rien dire. W ap pale, ou p ap di anyen. W ap kritike yon moun, epi ou p ap pote ankenn kòmsi rezilta pou moun nan oubyen pou ta pèmèt moun nan amelyore. Donk, e kòmsi ou pa t menm bezwen pale. Li fè tèl bagay li pa bon, but m panse se yon rezon ou te kapab di moun nan, si w te fè li tan, li t ap pi bon. La a, mwen konsidere sa kòm yon kritik ki monotòn. Ou Ou la, men ou pa la. Ou la, ou pa itil anyen, ok? Donk, nou pral rantre nan dènye tip kritik lan, kote se sa m vle pale ansanm avèk nou, paske se bi an sa, se pou m kapab ankouraje chak grenn subscriber mwen. Se kritik enstriktif lan. Like, moun nan gen dwa tire pwopo a pou l fè w mal, but, e ou menm, kijan w aksepte l, kòmsi kijan l rive sou ou, ok? Paske se pa tout moun ki kritike w pou yo fè w mal, ni tou se pa tout moun ki kritike w tou sans rien dire. Gen moun tou ki zanmi w oubyen ki nan antouraj ou, oubyen m pa konnen, li gen dwa, moun nan gen dwa di w, ok, ann pran egzanp, Cynthia, ou te lage yon videyo dènyèman, si w te evite fè sa, li t ap bon wi. Men se pa pou fache! Paske, like, moun nan di w bagay lan se pou byen w, ok? Li di w bagay lan se pou w kapab pwogrese, men gen moun nan tout kritik, m ka fè l jan pa m, se jan pa m ki bon, se jan pa m ki sesi, se jan pa m ki sela, bay bla. Non, li pa sipoze konsa. Moun nan di w, ah, si w te fè l konsa, li t ap pi bon. Byen ke gen moun nan, kòmsi ki, m te kapab di w ki takin nan yon sans. Tout sa w fè, li still pa bon. N ap jwenn sa. Gen moun nan, tout sa w fè, nenpòt jan w vire a, tout jan w fè bagay lan, tout sa w fè a, li still pa bon. Li still toujou gon bagay pou l di. Pa kite tout bagay rive sou ou. Gen, lè w se yon moun ki ap swiv mwen, ou sipoze chak etap, ou sipoze pran l pou aprann e pou pwogrese. Paske fòk ou pran kritik ki enstriktif yo pou ou mete nan lavi w, pou grandi ansanm avèk yo. Tankou moun nan gen dwa di w, jan w te fè sa li pa t kòrèk non. Epi ou menm ou analize, kijan m te ka fè l ki mye? Kijan m te kapab? Lè sa a, ou se yon moun ki saj tou. Ok? Ou saj. E tankou w ap poze tèt ou kesyon, si m te fè l tèl jan vrèman, èske l pa t ap mye? Bagay sa yo. Paske gen, w ap wè, gen anpil enfliyansè ki arive atenn somè gras a sa. Paske lè w aprann tande kritik epi kòmsi pou w korije, li fè w pi gwo moun, kòmsi li fè w grandi plis e li gen plis enpak sou ou ke menm ou menm ou pa ta panse. Sètadi ke mwen konseye a nou tout pou nou pa pran tout kritik move epi pou nou aprann grandi apati de yon kritik pozitif yon moun ba ou. Aprann fè de li menm yon echèl pou ki aprann ou monte. Paske nou pa fèt tou konnen, nou pa fèt tou konnen e n ap toujou bezwen yon moun ki pou ede nou grandi. Sètadi ke aprann de erè ou pou kapab yon moun. Paske si w pa aprann de erè, ou p ap janm kapab yon moun vrèman. Donk se ti konsèy sa m te pote pou nou. M vle tout fanatik mwen yo aprann epi pou nou kapab grandi ansanm. Donk si w panse ti videyo sa te rive sou ou, pa ezite peze ti bouton wouj la ki make abòne a oubyen subscribe pou n kapab ankouraje m, pataje l avèk youn oubyen de zanmi w paske gen yon moun k ap bezwen tande videyo sa kanmenm. Epi like videyo an, kòmante, di m sa w te panse e ki tip videyo nou ta renmen m fè pou nou. Bye!